Nan videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman pou nou pwoteje foto pwofil nou sou Facebook pou anpeche moun telechaje foto pwofil nou oubyen pou moun fè screenshot foto pwofil nou. M envite w gade videyo sa, gade ti videyo sa jiska lafen jis pou kapab antame pwosesis sa avè m ki vrèman enteresan. Paske anpil nan nou gen moun ki itilize foto nou pou fè anpil de bagay ki endesant avèk yo. E m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa m swete w fè sa kounya. Nòmalman pou fè sa w ap bezwen yon aplikasyon, m ap mete link aplikasyon nan deskripsyon videyo a pou nou. Swiv avè m pou nou kapab nòmalman pase pwosesis sa a paske li vrèman mande anpil atansyon pou fè li byen fasil. Nòmalman pou fè sa ou prale nan Play Store. Ou prale ou pral download aplikasyon sa ki se Kiwi Browser. Etan done ke mwen m te gentan download li deja m ap just klike pou m ouvri l. Ok. E nòmalman lè w klike pou ouvri l, l ap monte konsa. W ap just ale la, ou ale kote ou wè ikon Facebook la, w ap klike sou Facebook. Ok. L ap mande w pou konekte e kont Facebook ou a. La nòmalman ou pral mete email oubyen nimewo telefòn ou a, tout modpas ou pou konekte avèk Facebook ou a. Ok. Mwen menm, m ap fè sa la. Ok. Epi, ou fin ouvri, e, ou fin ouvri Facebook ou, mwen menm m fin ouvri Facebook mwen nòmalman la. Epi, ou prale anlè a lan 3 pwen anlè a la. W ap klike sou li. Epi, w ap desann la, w ap klike sou ekstansyon. Ok. Lè w fin klike sou ekstansyon, l ap ouvè yon paj konsa ba ou, w ap klike sou Google. Ok. Lè w fin klike sou Google, l ap ouvri konsa, ou prale la kote ou wè ki make Chrome Web Store. W ap klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li la, ou kapab agrandi l, jis pou w kapab wè pi byen, ou agrandi l. Epi ou ale la nan ba de rechèch anlè a la, ou ekri. Ok. Nòmalman m ap mete li pou w ka plis wè, m ap ekri l e anba videyo pou w kapab wè. W ap ekri multiple, multiple tools, ok, for Facebook. Ok, wè la li tou monte la. Ou just klike sou li. Ok, otomatikman ou klike sou li, ou fè yon ti desann zoom nan, epi ou ale la nan premye opsyon an la kote ou di ou wè l la la, epi ou avanse epi ou di ajoute Chrome. Ok, l ap di w, l ap mande w pou ok l la, w ap ok l. Ok, l ap mache. Wè li otomatikman wè l klike, li mande pou ouvri la, ok. La nòmalman ou deja ok. Epi w ap wè dirèkteman l ap mennen w sou yon lòt paj. Ok, l ap just pran ti tan epi dirèkteman li pral ouvri paj sa a ba ou konsa. Otomatikman li fin download. San w pa bezwen fè anyen ladan. Ok, nòmalman lè w rive nan paj sa a kounya la, kisa w pral fè? W ap retounen nan 3 pwen anlè a ankò. Ok, w ap klike sou li. Epi w ap vin desann anba nèt la. Kote w wè ki multiple, ki ekri Multiple Tools for Facebook. W ap klike sou li. Ok. Nòmalman, lè w fin klike sou li, ou prale la nan ti kwa sa anlè a la. W ap klike sou ti kwa a pou jis ou kapab jwenn meni an. Ok. La ou fin jwenn meni an. Ok, la se meni an. Epi, ou prale la kote ki make Tools. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap desann anba. W ap wè la kote anba a ki make Profile Picture Guard. W ap klike sou li. Otomatikman w klike sou li, w ap gade la, w ap wè foto pwofil mwen sou Facebook gentan monte la nòmalman. Wè li? Si w ap gade anba l la, w ap wè l gen yon ti sin ki anba l ki vle di yon sin de sekirite ki anba l la la. Epi dezyèm, epi nòmalman w ap desann anba la, w ap klike sou Schedule up. Ok, ou just klike sou li. Otomatikman w klike sou li, w ap wè li di w, your Facebook profile picture is now guarded. Epi w ap klike sou OK. Ok. La a, nòmalman, ou deja fini avèk pwosesis ou. Ok, ou kapab retounen. Ok. Ou kapab retounen. Epi w al ouvri aplikasyon Facebook ou ak sou telefòn ou an. Epi ou kapab chèche yon moun. Ou kapab pran telefòn yon lòt moun jis pou kapab eseye l. Ou pran telefòn yon lòt moun epi pou ale dirèkteman pou ale pou wè èske w ap kapab nòmalman telechaje. foto pwofil. W ap wè li. M just ale la nan pwofil mwen la. Ok. Otomatikman m ouvè pwofil la, la, si w ap gade la, nan foto a la, w ap nòmalman wè e dirèkteman ti kazyè a anba ki vle di foto pwofil mwen an, li an sekirite. Nòmalman, w ap pran yon lòt telefòn, ou prale nan pou, w ap chèche non w sou telefòn moun nan, nan Facebook moun nan, epi nòmalman, ou pral gade, w ap wè, w ap klike sou foto pwofil la. Lè w fin klike sou foto pwofil la, w ap wè lè w rive nan opsyon kote yo ba ou pou e opsyon kote yo ba ou pou telechaje foto a, tankou pa egzanp la, si m monte nan 3 pwen an la, ok, wè la kote la l ap ba w enregistrer sur le téléphone, sa vle di rezon ki fè mwen menm m kapab pran l se paske se mwen menm, se kont Facebook la nòmalman se pou mwen li ye. W ap wè e ou menm lè w al nan telefòn moun nan, ou p ap jwenn opsyon sa. Sa vle di nenpòt moun nan li menm li p ap jwenn opsyon sa ki se enregistrer dans le téléphone nan. E menm si li ta fè tantativ pou li fè e screenshot foto pwofil ou a, nòmalman y ap di l foto sa li sekirize. Ok, si w ap gade la, w ap wè l anba l la, sa vle di ke y ap di w foto sa li sekirize, moun nan li menm li p ap ka pran l. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou gade ti videyo sa jiska lafen, m panse ki vrèman enteresan. E anpil moun viktim de sa, de foto pwofil yo, anpil lòt moun pran yo, itilize yo pou fè lòt bagay endesan ki pa nan, e nòmalman nan e santiman nou ditou. Nòmalman m panse avèk pwosesis sa n ap kapab sekirize foto pwofil nou byen fasil sou Facebook pou ke pou anpeche moun download yo ni riske fè screenshot yo tou. Mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou pèmèt plis moun kapab wè yo. Epi kite yon kòmantè anba videyo sa, like li. E si w deja abòne, pale avèk ti fanmi w nan, ti zanmi w nan, paran w, envite yo vin abòne avèk nou paske nou toujou gen bon enfo sou chanèl sa. Tout sa ki gen rapò avèk telefòn Android ke w ap sèvi a, nou pote anpil anpil detay pou ou ladan. Epi si gon bagay, pa egzanp, ou t ap bezwen konnen ou pa konnen, ou kapab poze kesyon an nan kòmantè, mwen menm mwen la m ap reponn ou e m ap pote solisyon pou ou nan mezi ke m kapab. Ankò yon fwa, mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo m panse k ap pi enteresan e ke n ap plis renmen.